Mèsi, Jafrik. Youn nan bagay ke mwen t ap eseye di nan tout konvèsasyon sa yo, apati de istwa oubyen chif, paske pou mwen menm chif, se pa tout moun ki konnen chif yo. Dayè, se yon statistisyen ki pou ta konprann chif yo, epi w ap eseye fòse yon seri de moun konprann chif. E sa k fè menm lè ke n ap gade nan lekòl primè, gen timoun ki pa janm kapab fè nòt yo nan matematik, oubyen genyen ladan yo ki pa janm kab fin sonje leson yo. Donk, youn nan bagay ki rive, sè ke lè moun, pou mwen menm, daprè mwen menm k ap gade politik oubyen k ap fè politik, yo pran avantaj de konesans ke yo genyen nan yon sans, sou moun yo ki pa konnen nan lari an. Talè a, m sot poze yon kesyon a Willem, epi li reponn mwen trè klè. Nan peyi Dayiti, pa gen yon moun ki al nan entènèt pou al chèche konprann oubyen al wè enfòmasyon. Youn nan bagay ki rive, sè ke tout bagay sa yo, e kòmsi m ta di yo kontwole, e moun yo, yo pa gen posiblite avèk tan pou y ale sou entènèt menm jan avèk nou menm pa deyò an. Sa vle di pou mwen ke tout sa ke nou ap di ki gen rapò a rechèch sou entènèt, m pa kwè ke jiskaprezan li kapab e valab pou majorite moun k ap viv ann Ayiti. Youn nan lòt bagay ke m ta vle di tou nan kesyon de eleksyon oubyen tou seleksyon Michel Martelly an 2011. Youn nan bagay ki rive, te gen yon reyinyon ki te fèt ki jiskaprezan moun yo ki te patisipe nan reyinyon sa a, yo kenbe bouch yo fèmen pou sa k te diskite nan reyinyon an sou do pèp ayisyen an. E se yon bagay ki trè senp. Yo kapab di m konsa mwen spekile oubyen di m sa ke m vle, sa m vle di. Lè ke vis prezidan an ta di ke sa, peyi Etazini yo envesti lajan nan eleksyon yo fò yo gen prezidan, epi yo tou demontre w kiyès ki p ap ladann, kiyès ki ap ladann. OEA te fè menm bagay lan tou. Donk poukisa moun sa yo ki te patisipe nan reyinyon sa yo, yo toujou ap kache peche pou lòt moun? An konprenan ke oubyen tou ap fè sòti ke tout moun sa yo se pou Ayiti ke y ap travay. Donk mwen, sa se youn nan kesyon ke mwen genyen, paske m panse ke pwoblèm ke nou genyen kounye an la a, kote ke Depatman Deta atravè de Tom Adams t al pale avèk Sweet Micky sou kesyon de erè novis oubyen rookie error ke misye fè a, epi pou Michel Martelly vin kanpe an bon elèv de Bill Clinton pou l di konsa ke li te fè erè, padone li, lè ke l te fèk monte an, lè ke l te voye tout moun al chita lakay yo, retire yon bagay ki nòmalman konstitisyonèl pou yo mete yon lòt pratik diktatoryal depi nan kòmansman administrasyon l. Donk, kounye a la, mwen menm se pwoblèm sa ke mwen genyen nan tout bagay sa yo, Jafrik, m ap poze tèt mwen kesyon, lè ke nou menm, n ap, moun ap pale m de men ki estatistik ki genyen, se kiyès y ap eseye bafwe nan kesyon de estatistik sa yo? Èske se moun ki kapab li estatistik oubyen tou èske se moun ke yo bezwen konvèti nan sans yo an? Paske tout bagay sa yo, yo kite majorite pèp peyi Dayiti an ki pa konnen anyen nan sa ke y ap di an la. Se pa ke yo pa konnen a nan fay malanga non. Pèp Dayiti, pèp Ayiti an yo konnen. Yo konnen lè y ap soufri pou yo kanpe, pou yo di y ap soufri. Apre sa, lòt moun menm, menm lè moun yo kanpe pou y ap di y ap soufri, y ap di konsa ke men opozisyon ap mete moun nan lari. Paske nan tout sans sa yo, nou gen menm bagay sa yo. Se la ke mwen, mwen vle konprann a Jafrik, paske ou konnen mwen menm avèk ti konpreyansyon pa m, m pa janm fin konprann tout bagay. Men yon sèl bagay, si yon moun ap eseye fè m konprann yon bagay, ke se ou menm sèlman ki konprann, lè ke w ap fè matematik, ou di CQFD, ce qu'il fallait démontrer. Donk, m pa kapab konprann mwen menm, m pa kapab antre nan ce qu'il fallait démontrer lè ke majorite pèp lan pa kapab konprann li. Donk, gen yon pwoblèm nan kesyon sa yo. Alò, Sègo, fò nou di, sa k fè ke yo di pèp la pa kapab konprann li an, se paske jisteman, pa eksprè, bagay la fèt de fason opak. Sa di ke yo fè bagay yo an kachèt, epi chif yo pa ka la, paske gen tout kesyon de verifikasyon e feyè yo. Nou sonje trè byen kijan ke lè Jeb Bush t ap ede frè l la vin prezidan an lan 2000, e menm lè te gen magouy ki t ap fèt, men omwen te gen yon efò ki te fèt pou yo montre w kijan ke y ap teste papye yo, tchad yo, eksetera. Alòske ann Ayiti, lè OEA te vini pou l al konte bagay li yo, daprè jan nou li l nan plizyè rapò ki te sòti, ikonpri antrevi Ricardo Seitenfus te fè, rapò CEPR la, epi liv ke Madam Ginette Chérubin, ki te manm Konsèy Elektoral Pwovizwa a, te ekri, yo montre w ke nèg yo vini, se kalkil pa yo yo itilize, yo fè manipilasyon, manipilasyon, jiskaske yo rive jwenn yon chif ki pèmèt ke yo pran Micky nan katriyèm oubyen senkyèm pozisyon kote l te ye a, yo mete l avèk Madan Maniga, paske yo konnen ke ant de sa yo, de payaya, yo elimine tout moun ki te ka ba yo pwoblèm. Epi yo fè kalkil yo. E nan pwen Ayisyen, yo pa janm montre bagay sa yo devan televizyon pou wè, oke, ki bò yo te rive ak chif sa yo jiskaske yo jwenn rezilta sa a. Se an gwo ponyèt, blan an pran misye, yo mete l la. Donk, se sa k fè ke jisteman, nèg k ap fè bagay mistifikasyon, kòmsi m ta di w pale, bay tèt yo tit, e konprann yo ka blofe popilasyon an, men popilasyon an li menm li konnen ki lè yo vòlè yon eleksyon nan men l. E se sa k fè ke ou wè tout pale y ap pale pa rapò a eleksyon 2000 lan, e yo pa ka blofe moun paske popilasyon an li menm li konnen rezilta eleksyon 2000 lan depi alavans. Poukisa? Paske yo te konnen ke kondisyon retou Aristide ki te negosye an 1994, se te pou popilasyon an te pran pòz sòt li, fè kòmsi l pa konprann ke yo vòlè 3 zan eleksyon e manda prezidansyèl li a nan men l. Paske deal la, puisque la force violente se nan men blan an l te ye, oke, sè ke Aristide tounen, epi jis pou l fè yon eleksyon, li pa janm vrèman fè yon manda. Donk li te toutafè previzib ke la pwochèn fwa gon eleksyon an Ayiti, Aristide ap genyen l. Donk yon moun ou pa t bezwen fè okenn etid, e dayè moun ki te dezyèm apre l an 2000 lan, m pa menm kwè se te yon moun ki te fè nenpòt 20 pousan menm. Se te Leslie Manigat alepòk. Donk ou pa ta kapab di ke Aristide vòlè eleksyon an nan men Leslie Manigat, paske Manigat pa t menm nan kous vre. Donk, bagay sa yo ki fè ke dèfwa sa rann nèg yo enève, se paske malgre tout fòs vyolans ekonomik ke blan an gen nan men l, li pa ka yon agiman valab devan laverite, devan lamoralite. Se menm jan avèk epòk lesklavaj. Li te gen fòs vyolans lan nan men l, men lè Desalin kanpe avèk fòs moral li, pou di ke li menm, lame pa l la p ap goumen pou l vòlè lò, li p ap goumen pou l vòlè teritwa, l ap goumen pou libète, ebyen, li te kapab motive twoup pa l yo pi byen. E se sa k fè, lè ou wè gwo lajan ap depanse pou vòlè eleksyon ann Ayiti, an 1990, moun yo te di w, se pa pou lajan, se volonte. Nèg yo ka vanse la, si yo bliye ipokrizi, si yo vle detwi.